Pale de sa, kot Kati a? Oh, li vire l al achte yon bagay nan Colmado a. Fò l la, fò l la, mwen fè konnen fò l la. Si l al achte yon bagay, l ap vini talè. Li konnen jodi a oblije w n ap rive kot bòs la, fò l ta la. Non, l ap vini, se yon bagay l al achte. A pa m la, depi m la, l Ou piti, non. Jan bòs sa ye la. Ou pa bezwen bay pèsonn. Jan bòs sa ye, lè w rive anndan pitit misye, misye pral pati nan tout kote wi. Oh, pa gen pwoblèm. Depi m te gentan di wi, wi, se wi. Men mwen, m ba nou mwen, son bagay yo ye. Depi bòs ap manman w, ou te konnen se bèl presyon. An met pran may pou nou jere. Ah, depi m te gentan di wi, sa ki pwoblèm li ye? Ah, ebyen, ou fè bagay. E aprè ankò, ou konn sa k pase? Ou wè lè w rive kot bòs la. Ou konnen bòs la gen yon bagay nan men l. Gon jan pou parèt sou li. Bon, sa ka panse se, pa egzanp, se yon kou ou vin jwe sou li. Ka pran bal anndan tou. Non, pa bagay sa ki kou si m pral kot bòs la, m pral kou, nou pa menm bezwen met nan tèt nou se yon kou m pral fè, jamè. Lè w rive kot bòs la, lè w wè bòs la ap manyen w, rete rilaks bagay sa yo. Mwen l ap manyen w, ret poze w. Wi, non, depi la nan bon prensip yo, menm zam mwen pa t menm fè w toujou met zam nan sou kou. Ou ki pou men. Wè sa, ou konnen sòlda m ye. Met zam nan sou kou. Kenpòt ti piki k ap piti. Non, mwen ba nou klè a, se mwen nan ou. An menm tan, kòmè kot bòs la n ap mennen m, degaje nou mennen m kot bòs la, ok? M pa bezwen anpil pale, anpil, anpil pale, mennen m kot bòs la. Fin depi prensip yo, wi. Anben, ok, ann ale. Mesye, kòman moman yo jodi a la menm? M pa konprann nou menm non, m wè nou frèt, m wè baz la frèt la mesye. Ou konnen kòman bagay yo ye bòs la. Nou nan lari a, n ap brase pou ou. Ki brase n ap brase mwen la mesye? E sèl avèk de bèl medam mwen nou vin la, men aprè sa nou pa janm di m anyen ankò. M gen di mwen pèdi, sa fè konbyen ane m travay sa m pèdi ou konprann? Li poko gen ane men l gen mwa men nou poko janm ede m okipe rezilta epi di n ap travay. Sa trè fasil bòs la. Li trè fasil? Trè fasil. Men kòm nou menm, m fè nou konfyans, se nèg. Kot Dimasta ye? M bay Dimasta non menm. M la, m la, bòs la, m la. Bon, ou lè w pa di anyen menm baz pa m. Ou konnen. Men, Dimasta, èske w konprann nou ka rekipere dil la vrèman nou te pèdi a? N ap rekipere dil la kanmenm, bòs la. Wè sa m di la. N ap met may, n ap mete tout. Mesye, m kwè nan nou, mesye. Bòs la, depi nou nan lari a, mwen kwè nan nou. Non, m konnen nèg pa m yo. M konnen nou menm nou ap fè kou 120 nou menm. Anben, jodi an la menm. Ou gon dil k ap rive sou ou la. Gon dil mwen gen k ap rive sou mwen? Ou gon dil k ap rive sou ou la menm. Ah, enben nou mache vre mesye. Kot dil sa ap soti menm? Bòs la, nou rankontre ak de moun sou wout nou ki gon dil y ap chèche kote pou yo depoze dil la. Nou di nou gon bòs ki gen bagay nan men l. Kounye a nèg yo di mennen nou kot bòs la. Jodi a la m gen randevou a nèg yo, m ap fè yo rive kote w la. Bon nou pa t janm di m sa mesye. Ah, enben nou. Bòs la. Nou genlè ap travay vre wi, kot Dimasta li menm? Banm respè a nou. Nou genlè ap travay vre mesye. Bòs la, sa menm la. Bon nou pat janm di m anyen menm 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 menm. Si w ap jere nou bòs la, fò n jere w tou wi. Ou fin pale wi. Retire mayo sou bòs la pou l ka pran ti van. Se nou genlè ap fè travay nou vrèman vre wi. Te tèlman fè cho la menm. Enben. Ou di nèg yo ap vin kote nou. Nèg yo ap voye kote w jodi a. Men èske w panse nèg yo nèg dandi yo ye? Dandi yo gen bagay nan men yo tou. E nou menm nou pa fas tou bòs la. Nou kòmanse fè kè m kontan la wi. Ou wè jodi a la. Ti mesye, jodi a nou sou lari a, m pa sere pale nou, kòm nou te gentan gon kondisyon jodi a, nou pral kot bòs la, sa nou pral fè la? Di m non, kòman n ap fè bagay yo la menm? Kòm nou te gentan planifye, ou te di konsa ou prale vann bòs la ba yo. So, nou prale, sa w panse? Bon, ann fè sa, ann fè sa. Epi, an palan, nou sèlman chita la, nou pral kot dopami, nou pral kot dopami, mesye. Fòk nou fè pridan, wi. Nòmal, bay valiz bare konsa nan men nou, n ap mache nan gran lari. Poukisa nou pa t fè nan koridò a? Mwen pa vle tonbe plis non, sèlman m pale. Bon, fòk ou prevwa se gen moun di nou kote. Donk sa, ou met de fwa sou nou, ou fè kè kase nou. Pa fè sa, nou sou sa. E mwen pou ba nou lè a. sa n prale. E malèt la, gen bagay ladan l mesye. Depi bòs la pa mande n mesye, sa k nan malèt la, n ap di l ap gen bagay. E ki dwa bòs la pou mande nou sa k nan malèt la? Bòs yo di w. Se bòs yo piti yo ye. Nou pa gen bagay sou nou? Nou gen bagay nou, se sa nou ka fè anndan kay nèg la. Kisa anndan kay la? Lè w vin gade bòs la. Lady relax. Sa w ap di bòs la? Mwen sa m ta renmen di, nou pap ka rantre ak malèt la non, paske nou pral ak on nèg, nèg la nou pa konnen si pa plen sòlda lakay li, nèg la ka frajil, bay, men. Bay, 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 bay. Sa k pase? Di l li. Valiz la. Nou pap kite valiz la deyò e nou pap kite yo mennen nou kat ak twa. Nou pa ka rete pou nou prale. Tande byen sa m di w la. Tout senpleman, se nan baz nou pral rantre. Laptop tout nan valiz la. Ok? Epi dan fè l ye. Pay gouye, ba l ledi, ba l ledi sa m di w la. Pa fè makak, pa fè erè. Se la li ye. Non, misye pa la, nou chape pou avè m pale avan. M gen randevou a bòs la deja, ou mèt di l se yon dilè l ap mande pou li. Sa w pote? Di bòs la m deyò a. Sa w pote? Bòs la konnen m deyò a. Sa w pote a, sa w pote a se pou mwen la. Yo di misye yon bagay, misye ap pede pale. Sa w pote a se pou mwen. Sa k gen, sa k gen, m pa ka wè l avan n pase? Sa se pawòl mwen ansanm avèk bòs mwen. Fon ti kanpe la, m pral kite misye anndan. M pa ka ret deyò. Kanpe la, m pral kite misye anndan. Fè rapid wi papa. Bòs mwen. Sa k gen la? Mwen gen anpil moun avè nou la wi. Non, ou konn jan bagay yo ye monchè. Mwen gen kèk nèg k ap mande pou deyò a, mwen wè yo gen malèt nan men yo wi. Yon malèt yo gen nan men yo deyò? Wi. Ou pa konn ki jan de nèg yo ye? Bon, m pale avè yo, yo di m yo te gen randevou avè w. Ou wè sa m te di w la, bòs la? Bòs la, ou kwè nan nou kounye a oubyen ou pa kwè nan nou? Enben mesye, nou genlè pa pale manti vre non mesye. Nou kòmanse fè kè m kontan la a wi. Eh pa chè non, kisa n ap fè la a? Eh, di moun yo antre non men. Depi manzè vin avè Dimili a, tout sa m fè m pa ka bon, travay mwen pa, m pa jwenn travay menn. Epi pou travay la m menn menm kite men, kisa m fè menn? Nan lari a menn m pa serye non. Mwen pa ka di nan. Se tou lòt mennaj menn, twò gen pwoblèm mennaj patnè, ret nan lari a sou mennaj menn, pa met nan distrè mwen distrè menn. Bon m te gen youn deja koz m pa nan travay li kite m, kisa pou m fè kounya? M ap chache lòt mwayen pou. Pwoblèm lari a bay pwoblèm la wi. Ah monchè, m te gen youn deja. Menm mwen pa gen moun la te mande la, la m pase m ba m yon baz, m ap chache yon fason m lage m ladann paske lavi a pa bon pou mwen non. Bon m te fin nan mennaj mwen, m te fin nan baz, li te fin di mwen vin arete. Men pandan m ap chache mwayen pou m t al nan baz sa e lè sa atò, ya men te di m kite men m pa wè kisa pou m ta fè bon papa, bon se sa fè sa fè m pa rantre, Ki kote w ye menm? M pa di non men. Lè vin bò isi a menm, lè vin nan chak jou m pase bò isi a m pa wè pèsonn M pa gen m toujou pase, bon m te gen kontak telefòn mwen, lè m rive anlè, m vin ekri w, m pa jwenn ou menm. Bon, epi tou, telefòn nan te mennaj mwen te ye tou, bon, li te ban m telefòn nan, depi lè sa tou, li pran telefòn nan l avè l. Kounya m defann mwen, m pa gen sa di. M konn sa m ap fè. Kounya baz la m plase m di m te wè a, m ap oblije lage m ladan l paske moun nan pa pou mwen menm. Sa w renmen? M anvi lage m kò m nan baz, men m poko ka jwenn yon baz pou m lage. Men m pa anvi antre nan nenpòt baz menm. Donk pou m gen yon baz la, 2, 3 mwa ou 3 jou pou m jwenn manje. Non, mwen pou ti moman la, m ap pase moman la wi baz. Ah wi, non, m di w, bon mennaj mwen kite m gen kòb pa nan travay. E mennaj la ki konn bon bon ti kòb dèfwa l ap pran yon 500 pèso menm. Bon kounya la bon li kite m kisa m pral fè? Kòm di sa deja menn, gen pou lavi a pa ka rete. One love man. One love, yeah, yeah. Yeah, yeah. Nou ka pase wi. Yo, se mwen bòs la. Oh, twòp men. Sa k pase mesye? Konnen nou te gentan pale ansanm avèk deja pou te ba bòs la te gen yon deal nou te vin fè avèk bòs la. E deal la pou deal la nou fini la. Kijan de deal li ye? Ou konnen depi nou pale de deal, ou konnen kisa l ye menm. Si nou te gen lajan nou pa t ap pran lari a, se yon lòt moun ki te ka rive sou nou tou. Kokayin li ye menm, bòs la. Mwen nou sanble a nèg m te jwenn ki t ap pale m de deal la wi. Ya, anben se mwen menm, men bòs la. Men bòs la chita la. Se mwen ki bòs la, pa vre? Se mwen ki bòs la. Se mwen. Men. Ou konnen. E gen anpil bagay wi men. Pale tankou yon gason menn. M renmen nèg ki djanm pale tankou yon gason m ka kout tande sa w ap di a menn. Blòdè m. E konsa m ye. Konsa m ye. Nou pa nan blòdè isi a. Si w ap pale, pale cho. Pale tankou gason menn. E pa anpil pale anpil non paske ou konnen m te vin tcheke kèk mwen sa k genyen paske bon. Ok nou pa nan rale met dil la met dil la. Talè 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 e ou di m ou gon dil pa vre? Ou gon dil ou vin kot bòs dopamine pa vre? E e dil ak nan malèt sa e pa vre? Met malèt la sou tab lan pou n wè l. Non non non. Kòman sa? Sa yon laptop li ye. Laptop li ye? Ou pran yon laptop? Laptop li ye. E pa zam k anndan l? Si te zam yo tap janm vin parèt ansanm avè l la? E sa w panse? Enben n ka mete l sou tab la ouvri l. Kòman nou pral ouvri l la? Oh bagay pèsonèl nou ladan l pou nou ouvri l bòs. Sa ou wè sa, sa e avè l m fè la. Yo, yo, sa Ercile fè la menn? Ann fè lage kò nou menn. Ann lage kò nou. Ay Bondye. Yo, sa Ercile fè la menn? Monchè, ann mete la menn, mete l fon menn, ouvè raje a ou mete bagay la bòde. Menm ke sa menn, se lavi n ap chache menn, nou pa ka al pyeje tèt nou la konsa menn. Alèz monchè, mete l la menn. Ann mete, kouvri l la menn. Bòs la menn, bòs la tèlman mechan menn. Alèz monchè. E sa pèdi nan men nou menn, nan trave yo bòde. Alèz monchè. Nou pa ka kouri soti konsa. Non, pa ka kouri soti. Bon, bon, yo, bon bagay menn. Nou di a pa ka menm kote monchè. Ankò si w sere bagay la la mèt la, fò w retire kò w fon ti avanse pi devan. M ap ranje kò m la menn. W ap wè sa m di w la non. Bon, kontwole nèg yo, m pa wè kote y ap soti la menm. Yo pè la patnè, bon sa misye gen mesye. Sa w menn, sa w wè, si n kite valiz la la menn nou soti menn. Paske nou gentan gen anpil tan nan raje a la menn. Ann fè l lonmen pon bòdè an, ann ale menn. Fò n gade pou n wè kote lavi a bèl pou nou monchè. Ann ale, fò n met kontwòl, fò n met kontwòl paske menn nou pa konn kote nèg yo ka kache deyò a la. Sa tou li, sa mwen, ban m di w yon bagay, gwo bagay pou nou fè menn, fò n make bagay la o bòs. Non, pye bannann nan, pye bannann nan. Ah ok, ok, sa w di enpòtan anpil ti ale. Mwen fè tèt nou la, monchè, kòman w ap fè la, menm? Si lage mwen la, mwen fè tèt nou isit. Ebyen, ann ale. Ale, men, fò w panse, men, ide a, fò pataje ide, papa. Menm ki, men, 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 men. Fè sa rapid, fè sa rapid non men. Ale, m ap veye papa, m ap veye men. Gade misye. Fè sa rapid men, gade misye. Ok, men ti pye bannann nan. Ya. Woy! Mouri, mouri, mouri! Sa w di la menm? Vin gade wè, vin gade pou wè. M pa mele, m pa mele nan aksyon sa. Bon, se nou de a, men se nou de a, se nou de a, non. Non, se nou de. Bon, m te di w non, m pa di w pa. Oh! Jezi papa. Bòs la pral tiye nou. Fò m rele bòs la. Se pa bon rele bòs la, mèt la, bon. Ann ale non men bon, kisa w ap kanpe la fò m rele nèg la men, men kisa menm. Ou konn ti nèg ki pran yo pa kache nan lari a. Mwen mwen kòm papa. Pwoblèm menn. Pwoblèm ou pral konnen piti, m te di w non. Kèl menn? Kisa n ap fè menm? Sa m konnen menn, jan bòs sa kriye a menn, menm madanm li tire, li tire deja menn. Bon, misye se pitbull li anpil menn. Ou te konn sa pou w fè bagay la konsa mèt la? Non, e pa fòt mwen menn, polis menn, ou konn kijan bagay yo ye. Polis, pa polis. Bagay yo di sa se pa kite ti lavi menn, shit menn. Ou pral konnen kisa w pral fè. Oh, mwen fè kou sou bò isit menn. Bon, mwen m lage papa mwen isit papa mwen. Shit menn. Mwen fè isit menn. Wi baz, ou konprann, pase lè w wè m sou dil mwen, se laptop la m met nan valiz mwen lari, depi polis kwaze avè m yo tou wè se lekòl m prale laptop mwen t ladan. Bòs la w pale twòp. Ou menm, bòs la, ou menm ki mache avè sòlda w yo, m sipoze wè nou sa. Non, pa vre, negatif frè. Negatif? Mwen menm, tande byen, mwen rele zo dilè baz, se dil m fè. Ok, pa gen pwoblèm, m di w se laptop mwen t ladan, se laptop mwen t ladan. Tou senpleman dil m pote a, m ap mete dil m pote a nan. Mete l sou tab la. Men sa laptop mwen an sa fè laptop mwen. Men poukisa malèt la pa ka fouye mesye? Non. Bòs la. Men kisa l gen ladan l? Regle sa ou gen pou regle a mesye paske nou prese. Se yon rafon di nou vin. Ok. Silans, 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 silans. Ok. Kot dil la menm? M ta renmen wè dil la. Kot dil la menm? Bòs la gade, tande byen. Ou wè mwen menm? Vire, vire malèt sa, vire l anban mwen, vire l mwen. Non mèt vire l, ou pa vle m mèt vire l. Men li. Wè jan m ye menn. Gade yon nasyon mesye. A misye gen. Yo, bòs la, tande byen sa k ap fèt. Mesye, m pa konprann nou menm non mesye. N ap fè m rale zam mwen, n ap fè m ap fè fout nou bal wi mesye. M pa konprann nou menm ki moman nou Non, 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 sa k pase? E, pa gen pwoblèm. Nou di m sa yon laptop ki ladan l, pa vre? Ya. Kot dil la menm, dil la, kot dil la, m bezwen wè dil la kote li. Dil la la, men pou wè dil pa m nan fò m wè, mwen fò m wè devan m afè pa m nan. Ou pa, ou konn tab ou wè sa k sou tab la, ki devan w a fò m wè. Nou on bagay sou tab la men m pa wè sa w pral ba nou. Non, n ap montre m, n ap montre m dil nou, n ap negosye. Paske menm lajan lakay mwen sa chita. Pa gen pwoblèm, men di nou te yo. Lajan lakay mwen sa chita, nou pa konn tande pale de bòs dopamin. Bòs la tande, mwen m tande pale de ou. E ou gade wè si m te. Ou pa tande pale de zo dilè bòs la. Mwen m la, dan di pa ka fè m pa antre la non. Tchèt! Sa e bon li ye. Sa gen. Li te bon deja wi. Bon misye te kon ti chen cho. Tchèt men. Bon zo wi. Sa e dil la. Enben nou pa yon cho non, nou pa fè anpil, nou pa fè anpil pale non. E pa dil la sa ye? Sa e dil la. Eske sa e pa dil la li mesye? Ya. Sa e yon laptop ki ladan l pa vre? Wi. Sa e dil la nou pot vin vann nan pa vre? Ya. E pa yon cho non. E ti gègèn sa li menm. Nou konn sa baw goute toujou bòs la. Ok. Banm goute, non m pa renmen goute l monchè. M pa renmen goute l, nou pa renmen nwi. E m ap ba nou randevou. Mwen m pa menm goute l la depi e pou nou l ye, èske nou konprann? Depi e pou nou l ye, nou gentan. Nou gentan wè sa bon wi. Sa bon bòs la. Sa bon bòs la. Li fouti bon. Depi e pou nou l ye, nou gentan nou gentan konn kisa l vle di la. Nou gentan konnen l bon, pa gen pwoblèm. Nou mèt rantre. N ap retounen sou mwen aprè yon semèn. Aprè yon semèn. Semèn nan twòp oubyen l twò piti? Semèn nan twòp wi. Sa se gen ladan l, pa gen ankò. Pase mwen m di l mwen pa di l. Enben ou mèt vin demen, ou mèt vin kote m jodi ki jou? Jodi dimanch. Vin kote m madi si Dye ve. Madi. Yeah. Di l pa dire nan menm non monchè. Ou mèt poze w, m ap rele w. Epi nèg pa dlo m swa m rive sou ou oubyen pou w rive sou mwen, m ap Nèg pa dlo m tou non. Listen, listen. Epi tou, jou lasemèn nou pa fonksyone. Se lè sa polis pran lari, jou dimanch lan nou gen posiblite a bòs la. Bon nou mèt ban m bri. Bay nèg yo nimewo telefòn nou. Dimanch si Dye ve bòs la ok. Pran nimewo telefòn nou. Sèvi, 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 sèvi. Pito tou mete l, mete, mete l. M ap mete pou ou, m ap mete pou ou, m pi rapid. Dopami. Mwen poze tèt frèt. Epi, pa ranpli pale, m fin pale avè nou deja, mesye. M fin pale avè nou, wi. Nou pa di m sa yon laptop ki ladan l, pa vre? Ya. Epi nèg pa blom. Nou di m sa yon laptop ki ladan l, pa vre? Nou pa gen cho, non? M fin pale, mesye. Ouvè pou nèg yo, ouvè pou yo, ouvè pou yo, ouvè pou yo, ouvè pou yo. Ou pale la twòp, men. Non monchè, m pa pè bagay sa monchè, m pa ka rantre la. Ou pale la twòp, men. E mwen zo dilè a. Ouvè pou yo, ouvè pou yo, ale mesye, ale nou bon. Gen chans wi papa. Konn sa k fè w chape? Ou bòs la wi. Pou sa. E mwen ou konnen, ou konnen, ou konnen sòlda m toujou ap bay monchè. Pale ti cho. Ti bòs la mèsi, retire kò w. M pran lari a nèt wi kounya granmoun mwen konnen m lakay m nan lari. Gadon ti mawozo chita, ale wè kèk ki kite l. Chita mesye. Nou mèt chita mesye, nou mèt chita, nou mèt chita. Ann pale, ann pale yon ti bagay antre nou. Mesye, sa nou wè la? M pa fè pri a nèg yo m gentan wè di la e di pa m nan. Bon, sa n ap fè nan ka sa? Sa n ap fè? Medam! Wi bòs la. Vin pale nou. Bon. Mesye di la e di l moun ye. Medam sa yo, ou konn kisa n ap voye medam yo al fè? Pou medam yo ta chache yon fason pou yo konn kot baz nèg yo ye pou yo sedwi nèg yo, pou n ka jwenn dil la. Fò n rekipere dil la. Èske nou konprann sa m vle di nou? Nou pa nwi, nou pa bezwen pale. Medam, èske n ap ka jere jwe wòl la? M ap jere sa, bòs la, men fò w ba nou nimewo telefòn bòs la. Non, m ap bay nimewo telefòn nèg yo. Nou pa bezwen li. Nou mèt tèt frèt. Sa mèt nan men nou. Bòs la. Men lide. Si se tiye pou n tiye pou n antre dil la. N ap fè mò e n ap met bal. Nou mèt mouri n ap antre dil la. Fò n rekipere dil la. Nou fin pale. Sa e dil pa nou an. Se dil pa nou an. Konn sa nap fè la? Sa nap fè? Ou wè bòs la, bòs la yon inosan li ye. Menm lè bòs la gen zam sou li, yon inosan bòs la ye. Nèg ki pi cho nap tire tout. Wè nèg ou a, nap tire misye an fanmi. Fò n rekipere dil la monchè. M pa nan lari woz la. Men premye nèg map manje. Nèg yo cho menn. Map manje kran misye. Mèt poze w. Ey mesye talè tann mwen di nou yon bagay. Nou pa wè lè m rive anndan kòman nou te tou tranble nou pa menm pa pale. Mwen konn sa cheri. Nèg yo sanble gen ti talbè. Ou pa wè sa? Gade, ou konn sa k pase? Tande. Ou wè dil la? Afè vin fè dil san zam nan, nou pap fè sa ankò. E m pa konprann bòs la menm menm menm. Gen zam sou men bòs la. Sa w wè m fè? M kite zam mwen patnè. Mwen menm se pi gwo erè m fè wi menn nan vi mwen ba. Ban m di nou yon bagay. Sa nou fè a e pa bon non. Sèl mwen ki gen zam an mitan nou. Mwen menm m gen zam sou mwen bòs la. Si nèg yo te vide plon sou mwen, sa m t ap fè? Mwen m gen zam sou mwen, men zam mwen. E ba ou valiz bagay konsa nan men nou, nou mache a de grenn dan. M gen zam sou mwen. Mwen pè. Mwen si m di nou m pa t pè mesye nou ka wè m pa t pale. Ti sòlda misye yo yo pa ka fè m anyen. Mwen ti chèche w. Mwen ti chèche w. Bòs la. Non, oblije fokis nou t ap sou do men non monchè. Men sa k pase mesye ba nou randevou dimanch pa vre? Dimanch n ap vin fè vil la jan sa ye. Men fò n soti avèk lajan nan men nou. Se ti lajan ou bèl wi, se ti lajan ou bèl si w ta ba m 500 ok gras. Mèt ba li. Sa bòs la menm ap vin manyen m ap vin mande ti ledi sa. Ou wè jan mwen geto misye a menm. N ap fout misye yon fo dil nan demen. Bon a, bon fò n fè lajan sou nèg yo menm. Yo gen bagay nan men yo wi. M wè televizyon, tout bagay anndan kay la bagay, tout bagay an fè wi. Mesye, ann lage pye nou, Bondye fè nou gen bagay nan men nou, nou pa Sa devan. Nou pè deja.